Mwen salye nou tout. Mwen swete ke nou tout anfòm. Jodi an se 19 desanm 2021. M gen semèn nan m pa t pase sou rezo ditou. Men jodi an li enpòtan pou m vin fè ti pale avèk nou konsènan de sa k ap fè laktyalite. Espesyalman m pral fè yon ti pale nan premye pati videyo an de sa k ap pase nan peyi Chili. Konnya la, nou konnen jodi an se eleksyon li ye nan peyi Chili, kote gen 2 kandida ki te rive nan dezyèm tou, ki se José Antonio Kast e Gabriel Boric. Kòm nou di l ti bourik antan nou menm Ayisyen, ou konprann? Men se Boric an espanyòl, men nou di l ti bourik. Mwen menm, obsèvasyon m nan sa, mwen swete se trè bòn pou la demokrasi. Paske lè w rive nan yon peyi kote prezidan fin fè 4 an l, li pwal ale, li enpòtan e pou yo bay yon sinyal klè pou demokrasi an. Mwen swete nou menm Ayisyen fòk nou kopye sa k bon nan lòt peyi yo. Lè w ap gade yon premye tou eleksyon fèt, tout moun fin vote, antre lakay yo, rezilta bay, kandida k pèdi a rele lòt salye, sa k ka e kòmsi pote sipò l a lòt kandida, li di bon mwen pote sipò m fòmèlman avèk ou paske mwen retwouve m nan pwogram ou an, e pa m nan rapò la te prèske similè, donk mwen pote pa m nan, kòm mwen pèdi se ou k genyen, mwen pote sipò m ba ou. Men pa gon grenn kawotchou ki boule, pa gon grenn wòch ki vole, ki voye. Alò nou menm, depi avan eleksyon an fèt, wòch, boutèy kòmanse voye. Donk mwen menm mwen panse se yon imaj ki bon. E mwen swete ke nou menm Ayisyen nou kopye de sa ki bon yo nan lòt peyi, pou n fè yo nan peyi nou. Se pa sèlman lè bagay la pa bon, lè nou wè yon nèg ki kenbe zam, ap boule, ap tiye, ap kraze vit. Se lè sa nou di bon, men kijan lòt peyi a t ap fè l, poukwa pa nou menm? Men sa k bon an, li pa janm fasil pou nou vini kòmsi pou n kopye de sa k bon pou n fè la. Nou imajine nou yon eleksyon ap fèt isi, gen plis ke 1 500 000 moun chilyen ki deyò peyi a, tout gen aksè a vote. Sèl Ayiti ki pa gen aksè a vote. Bon, m pa konn jodi a si yo vote, paske semèn dènye an, yo pa t, yo te di Ayiti, moun yo p ap ka vote pou pwoblèm ensekirite. Alò, tout lòt peyi yo, Chilyen yo vote, sòti al vote. M ap gade la nan zòn Chin, Nouvèl-Zeland, m ap gade nan zòn Endyen, tout peyi yo nèt, paske yo gen anpil Chilyen ki deyò. Y ap vote, e vòt l ap fèt, de grenn vòt ap vòt. E tèlman nou koken nou menm, menm pou n ta fè ti vòt elektwonik lan, pou moun ki pa la, ki deyò yo, sa s on big deal, paske nou p ap fè l. Paske nou konnen moun ki deyò yo, koz nou pa ka ba yo 500 goud, nou pa ka ba yo 1000 goud pou al vote pou nou. Y ap chwazi on moun yo santi ki fè yo plezi. Donk, nou p ap dakò sa fèt. N ap vote avèk, kòman m te ka di sa, 3, 4, 5 milyon moun ki ka vote Ayiti yo. E moun sa yo, nou manipile pi fò. Nou parèt, epi nou bay sa 1000 goud, nou bay sa 2000 goud, nou di bon, n ap vote pou mwen, epi m ap vin ak yon pwogram aprè, wi. Pwogram nan pa janm la avan. Se aprè pwogram nan vin la. Mwen menm, sa m swete nou Ayisyen, m swete nou kopye de sa k bon nan lòt peyi yo. Paske mwen menm, franchman, mwen anvi tounen lakay mwen. Mwen deyò, sa fè kèlke ane. E lè m te kite, bagay la te plizoumwen. Bagay la te plizoumwen, men konnya bagay la gate nèt. Mwen menm, m ap salye yon nèg tankou John Colin Morvan. Mwen t ap tande misye nan yon emisyon vandredi an, oubyen, wi, vandredi an, ki di nèg yo redwi kantite de vil otomatik. Paske nèg la pa oblije kòmsi bat nèg la oubyen fè yon bagay sou li, sou sante l non, pou redwi nonb dane l te gen pou l viv. Il sifi ke nèg la se yon nèg andeyò ki te konn manje ti mango l ki soti nan lè ak tout lèt lan, l ap manje l. Te konn manje ti joumou l ki soti atè, ti patat. Dayè mwen menm, tankou mwen menm se yon nèg ki renmen ti patat ak lèt mwen. Kòmsi lè m al anba bèf la, m fin tire bèf la, epi m ale, m pran gwo bout chodyè mwen, mwen fè l kòmsi m santi m fyè, m santi m pi alèz ke lè m jwenn yon diri, yon vyann kote bèt ap manje tout bagay, men se li m ap manje. Ou konprann? De fason otomatik, nèg la redwi nan kantite de vi ou te gen pou viv sou tè sa. Li pa fasil e li pa posib tou. Tankou mwen menm kote m soti se nan, kòm m toujou di sa, se yon kote lwen, kote chen pa jwenn, jan nou konn di la nan langaj ayisyen yo. Men pafwa ou deyò, ou santi ou te ka retounen al viv lakay ou, men elas, ou pa kapab. Ou pa kapab paske nèg yo kreye yon sitiyasyon kote ou pa ka viv vre. Ou pa ka viv, ou anvi retounen, ou pa kapab. Donk, fòk nou chanje sa. Nou pa ka, nou pa ka, kòmsi n ap fè 50, 60 an, nou gen 34 an depi n ap fè sa, jodi a la, se lè pou nou reveye nou. E bon, m gon bagay m ap swiv la tou. Se sa k pral detèmine lajenès kiyès nou pral vote nan eleksyon k ap vin la, m pa konn si se 2022, se 2023. Paske nèg yo se yon pakèt koken yo ye, m tande y ap pale de 2 zan, 1 an, konbyen, bon nou pa konn kilè eleksyon ap fèt vre. E nou pa gen ase fòs lajenès pou nou vin pran pouvwa. Ekstradisyon Samy Handal. Se li menm ki pral detèmine eleksyon k ap vin la, kiyès n ap vote e ki kote nèg ka fè kanpay, ki kote l pa ka fè kanpay. Sa son bagay vakabondaj k ap regle nan peyi a. On nèg fin konplete yo, jwenn ou gen 8 paspò etranje lakay ou, ki genyen pami yo paspò peyi ou kote ou soti a nan zòn sa, m p ap fè piblisite pou yo. E plis ou genyen so sòti imigrasyon, so antre lakay ou, plis ou te konn ap planifye nan emisyon, nan kòmsi nan reyinyon pou asasine yon prezidan. Jodi an, w ale kay Tonton Sam, petèt ou pa t gen manda dèyè w, yo pa arete w. Men ou vin rive nan peyi la Turquie, kote yo arete w. Epi, mwen salye Claude Joseph ki te fè yon travay ekstraòdinè pou devouman li te gen pou te fè arete w, mande ekstradisyon pou vin nan peyi a, mande de papye, li te kòmanse voye yo. Akoz nou wè misye gon volonte pou fè misye vin jije pèn li penitansye pou al pran prizon anba nan santi an. Paske se nou sèl ti nèg nwè k toujou la. Ebyen yo rive yon kote, yo bloke sa. Paske pa bliye non, dènyeman, nan enfòmasyon m te ban nou an, mwen te di nou te gen jiska 24 desanm pou yo voye papye yo bay peyi la Tiki pou ekstrade misye Ayiti. Ebyen jodi a se 19, nou manke 5 jou. Kilè k ap 24? Jedi? Youn nan jou sa, mèkredi oubyen jedi k ap 24. Ebyen si jou sa pase, nou pa voye papye, nou pa fè demand fòmèl la ba peyi la Tiki, ebyen, y ap libere misye. Paske misye gen kòb, li fin fè tout milyon l nan peyi Dayiti, nan volè. Epi jodi an, li kontrate meyè kabinè avoka ki genyen laba a, nan peyi la Tiki, pou defann li. Donk, nèg yo pa egare, se kòb k ap fèt. Yo defann li jan pou yo defann li an. E konnya, jodi a, nou gen jiska jedi 24 desanm, si papye yo pa rive sa yo mande yo a, enben misye ap libere. Sa vle di Jovenel pèdi yon pa nan pwosè l lan. Paske depi nou menm nou t ap gade, nou t ap swiv sou rezo, nou te wè revokasyon Claude Joseph lan, nou te gentan konprann yon pakèt bagay. Men jodi an, nou menm kòm Ayisyen, fò n ta pran lari pou nou rele anmwe, pou n egzije Ariel Henry, minis jistis lan, minis afè etranjè kounye a, pou voye papye ki nesesè yo lòt bò a, pou yo fè misye vin jwenn nou, pou l vin jije nan peyi a, pou n konn poukisa pou sot nan peyi w, pou vin tiye yon moun nan peyi a, kounye a w ap chèche kap pou al nan peyi w pou sove. Donk, sou pwen sa yo, m swete nou tout ap pran enfòmasyon pou n pran yo, n ap fè sa pou n fè yo, mobilize jan pou n mobilize yo. E se si misye ta libere nan peyi kote li ye a, m p ap ban nou manti, eleksyon k pral vini a yo gen 2 nèg, bon, kòm se Pòtoprens, se nèg Pòtoprens yo ye, yo mèt tou ret nan mafya yo a Pòtoprens, yo pa bezwen menm deplase ni al fè kanpay paske sa yo p ap ka menm kazèk ankò.